pase lwen, gade depi lòt jou m al lakay la, m ap mande Jeff pou ou. Jeff pa di w sa? Pou mwen? Wi. Ou kwè se pou mwen w t ap mande a? Ou pa menm bezwen repete yo menm. M gentan konn tout sa w pral repete yo. Nan lavi, tout moun ka fè yon erè. Imajine w, m te kite kay paran m. Fòk mwen te kite kay paran m pou m te aprann anpil bagay nan lavi a. Paske kote papa m te sere m anndan an la, m pa t ap konn anyen k ap pase nan zòn nan. Te gen yon foli k te pase m te fè tout sa m te fè yo. Men, lè m fin wè bagay la pa gen anyen ladan, m vin retounen lakay mwen. M fèmen yon pòt. Oh. Kòman, m pa bay randevou kilè m ap peye kay la? Non, dayè, dat ou isi a, ou te sipoze gentan peye deja. Oh, bon m ba nou randevou epi w ap vin fè sa la. Non, ou te sipoze gentan peye deja. M gentan pale a manman w. Dayè, men manman m mete bagay yo dèyè a pou ou. Dayè mwen menm ki rete la kounya. Non, nou pa gen dwa pran bagay mwen yo pou nou mete deyò konsa non. M pa menm la menm. Bon, m poze w yon ti kesyon. Silvouplè, ou ka rann mwen yon sèvis? Ki sèvis m pral rann ou la? Al pran yo dèyè a pou mwen epi mete yo deyò isi a. Kounya kisa m pral fè la? Non, m pa konnen. M pa t ba nou randevou deja? Jis se ou menm ki te lè w wè m, ou pa t janm vle alèz ansanm avè m. M pa gen pwoblèm pou sa, Dina. Ok. M kwè kot Jeff la ou pral la, e pa vre? Non. Yon bagay m pral tcheke. Men ok, ale non. Enben ok, m kontan. Kounya, depi jodi a, ou sista m, pa vre? Pa gen pwoblèm. M te toujou met nan tèt mwen m te sista w, men se ou menm ki pa t janm panse avèk sa. Ok, sista. Enben ok. Ale non. Enben ok, dakò. Mèsi. Tankou pou li menm nan, li panse se yon lòt Dina t la. Pafwa, kè m fè m mal pou li franchman. Li panse Dina chanje. Fò m fè sa pou m ka konn jan m bezwen pran nan.